sa te ye pou ou, mon amour? Ah, enben ok, dakò cheri doudou m nan, m ap tann ou, wi. Tande? A kiyès w ap pale la? M ap tann ou cheri m nan, m ap tann ou, dakò be? A kiyès w ap pale la? M chita kote w la chouchou, baby. Ou pa janm wè. A kiyès w ap pale la? Men chou, lòt jou papa, m ap fè yon ti lanmè ansanm avè w. M ap fè w lapèch. Ou manke tiye m nan lanmè a wi. Kòman sa papi? Oh. Bon, ou konnen m renmen w. M p ap touye w, m p ap. Ou pa konn naje, ou nan men m, w ap pede sote kò w nan dlo a menm. Kòman sa papi? Ou t ap kite madanm ou ale? Non, m pa t ap janm kite w ale. Ebyen, ou pa konnen fò w toujou riske vi w pou yon fanm ou renmen? Sa pa pwoblèm cheri. M konnen fò m riske vi m pou ou, men fò w eseye jere m tou lè m nan lanmè a ansanm avè w, ou konnen. Ou pa konn dlo pa met pye w atè. Pwochèn fwa papi lè n ale, kounye a w ap tou aprann mwen, aprann mwen naje. Pa gen pwoblèm cheri, pwochèn fwa m ap mete w sou do m fwa sa. Ey, kiyès k ap rele m la? Eskize wi papi. Telefòn nan ap sone. Ale, ale. Alo? Gade cheri, mon amour. Depi avanyè m ap tann apèl ou doudou m pa janm jwenn apèl ou, sa k pase? Kòman sa te ye pou ou mon amour? Ah, enben ok, dakò cheri doudou m nan, m ap tann ou, wi. Tande? A kiyès w ap pale la? M ap tann ou cheri m nan, m ap tann ou, dakò be? A kiyès w ap pale la? M chita kote w la chouchou, baby. Ou pa janm wè. A kiyès w ap pale la? Kòman nou ye? Pran san w pran tan w pou gade videyo sa pou ka tire yon leson ladan l. Paske videyo sa, li gen anpil leson ladan l. Sa se yon videyo ki kapab montre w kisa fanm kapab fè. Ou menm ki gason, ou ansanm avèk yon fanm, konn kijan pou viv avèk fanm nan. An menm tan fanm nan toujou montre w li renmen w, ou menm ou toujou montre fanm nan ou renmen l, depi w mal aji ansanm avèk fanm nan, l ap detwi w. Pran san w, pran tan w pou gade videyo a. Mezanmi pa ale non, ann swiv ansanm avè m. Tchaw! Fè m bagay konsa pa rann mwen sèvis la ankò, leve men nan figi m. Toutotan w chita bò kote m, w ap damou nan telefòn, m mande w a kiyès w ap pale, ou pa ka di m, m ap toujou leve men nan figi w. Ebyen konsa tou, m p ap janm ka ret ansanm avèk yon nèg konsa non. Fòk ou eseye pale ansanm avèk fi an, poze l de kesyon. E pa kou a ki esansyèl. Avan w pale w ap tire kou sou mwen, m pa ladan l. Ah chérie ok. M konprann ou kounya. Men nan moman lè m te di w ak kiyès w ap pale a, ou te dwe di m a ti sè w la w ap pale. M pa t ap janm leve men sou ou. Ou konnen m renmen w cheri. M pa t ap janm leve men nan figi w. M konnen w renmen m se vre men lè ou poze m kesyon fòk ou tann mwen pou m reponn ou. Ou pran twòp tan cheri pou w reponn mwen. Kòman twòp tan? Konbyen minit m te pran? Ou konnen m jalou anpil pou ou cheri. Se vre papi m konnen w jalou, men fòk ou tann mwen lè w poze m yon kesyon pou m reponn ou. Ya cheri, m konprann ou bebe. Padone m a ou. Sa p ap rive ankò cheri. Pa wè m padone w pou pran sa kòm leson non. Epi pa janm fè m sa ankò. A cheri, padone m a ou. Aprè misye fin leve men sou fi a, li fin ba l yon kalòt. La, li di fi a, e pa fòt mwen cheri, ou konnen m renmen w. Se jalouzi ki fè m tire kalòt la sou ou. Men depi lè m t ap pale ansanm avè w la, si w te gentan di m, a, se yon fanm moun ap pale, m pa t ap janm tire kou sou ou. Demwazèl la di, men non cheri, w ap tann mwen pou m reponn ou. Men pa kouri leve men nan figi m. Si m te bezwen pran kou, m t ap ret kay paran m. La, misye santi konsyans li repwoche l. Li di, a, cheri, padone m a ou. Fi a di, pa wè m padone w non. Panse sa, ou pran sa kòm yon leson. Chak jou pou w ap leve men nan figi m. Anben ok, misye di, cheri, dakò cheri. M panse se jalouzi ki fè m tire kou sou ou. Pandan se tan sa, misye di, a cheri, anvan m antre lakay mwen, al achte yon manje mwen pou m manje paske m grangou. Fi a di, anben, ban m kòb la non. Menm kote a, li ba l kòb la. Ya, se la demwazèl la ki t ap sot achte manje a. Ou menm ki ta renmen wè kisa li pral fè avèk manje sa, pran san w pran tan w pou gade videyo a. E jenòm sa nou wè k ap veye demwazèl la, se yon jèn gason ki se yon bèbè. Mezanmi, ha, istwa sa se yon bèl istwa li ye. Jèn gason an, li se yon bèbè. E demwazèl la, li sot achte manje a, n ap wè jèn gason an ki ap swiv demwazèl la. Ann swiv pou n wè sa k pral pase. Ah, mezanmi, se pa ti bèl istwa non. E w ap fin, w ap pran swen pou gade videyo sa a. Ou p ap regrèt pou gade videyo a non. E ou menm ki fin gade li, pa neglije kite yon kòmantè. Ann gade kisa k pral pase. Misye ki swiv demwazèl la, li wè l antre anndan yon kay. Li wè demwazèl la foure men l nan pòch li. Ebyen, ann swiv. Li wè demwazèl la ki chita. Li ouvè yon pla manje atè a. Li wè demwazèl la k ap lage yon bagay ladan l. Ha! Mezanmi, èske ou ta renmen konnen kisa l ap lage ladan l lan? Anben, ou gentan konnen li te nan kont avèk mari l. M pa menm bezwen di w kisa l ye. Imajine nou, jenn gason an ki se yon bèbè. Li se yon bèbè, li pa ka pale. Ha! Mezanmi! Ha! Ann swiv videyo a mezanmi. M pa bezwen pale plis ba nou. An nou swiv pou nou wè sa k ap pase. Jenn gason an fin graba videyo a, la li al kache yon lòt kote. Si w ta renmen wè jan istwa sa ap fini, e parapò ou gentan konnen sa k fanm deja, ki sa k pral pase la, depi nou wè pla manje a nan men nou gentan wè sa k li mete ladan l lan mezanmi, tout moun gentan gen kontwòl. Apre diskisyon an, men sa k pase. Bèbè ap swiv li. La, an nou swiv ansanm mezanmi, m pa bezwen pale plis. An nou swiv ki jan sa pral fini. Èske misye li menm nan, e èske l ap manje manje a? Kisa k ap pase? Kisa bèbè a pral fè? Ou menm ki ta bezwen wè kisa bèbè a ap fè, ki jan sa ap fini, ann gade videyo a pou jiska lafen. Baw. Dat sa cheri. Sa ou konnen? M grangou. Paske mwen te pran yon ti reta. Ah. Jan m ap di w m grangou la, ou ale ou fè tout tan sa ou pa janm vini. Ah papi, pa enkyete w, mwen te pran ti reta. Ah, ou konnen madanm ou t ap prese. Sa fè l gaye, pa anyen non. Ou pran anpil tan. M pa pran tan papi. Men manje non cheri. Ah, pa enkyete w, manje w a kite pou mwen. Ou mèt manje. Ou mèt manje cheri, ou mèt manje ladan, ou mèt pran ladan. Manje w a kite pou mwen. Manje cheri, fanm ou ye, ou mèt manje. Ah, ou mèt manje papi. Ou mèt manje cheri, ou mèt manje. Anpi, lè l rive kote mari an ki t ap tann manje a nan men l lan, rive l rive tèlman l moutre w e love la twòp. A, men sa k fanm lan kouri al met manje a nan bouch li. Men bèbè a ki t ap swiv li, bèbè a kouri al premye kiyè manje l ap met nan bouch nèg la, bèbè a kouri rale l. Nèg la sezi, demwazèl la sezi. Li di, o, kote jenòm sa soti ki vin entewonp mwen la? Li remete l ankò, bèbè a rale l. O, misye nève. Misye desann, li koupe bèbè a 3 kalòt. O, o, mezanmi, si misye te konnen, li pa t ap janm bay bèbè a kou. E gen yon lòt jenòm ki chita sou menm plas la ankò, ki t ap swiv tout aksyon ki t ap pase yo, ni lè misye te bat fi a, ni lè bèbè a pran kou a. Jenòm sa a pral vin avanse pou l vin konnen poukisa misye ap bat moun sa yo konsa. Bèbè a plonje telefòn nan bay misye pou l moutre l istwa demwazèl la avèk manje a. Misye pa vle pran telefòn nan nan men l. A, an nou swiv videyo a. Yo, m chita m ap manje men misye vini l jete manje a nan men m. E pa nèg bò isit la w ye? Non, m pa nèg bò isit la. Ou pa konnen misye yon bèbè l ye, si w wè l vin kote w, li vin di w yon bagay. Li pa ka pale, wè Estin ap plede fò baz. Bèbè w ye, w ap ret nan wòl bèbè w menn. W ap talk shit avè m menn, m pa nan bagay sa papa. Ou bèbè, ret nan wòl bèbè w. M ap manje w ap jete manje nan men m. Men kanmenm menn, se ke l gon bagay pou l di w, depi w wè l ap fè l konsa menn, gon pwoblèm. Bon bèbè, sa l pral di m? Fò w chanje menn. Kòmsi si leta vin la l wè yon bagay konsa, yo, w ap pran prizon paske ou pa dwe konsa non apa. Ah, yo toujou di tout doulè gason se pou gason. Misye pran bèbè a, li deplase l ale. Anben, e sa k pral sove jenòm nan ki te bat bèbè a li menm nan, tout destinasyon pa l se pou l vin sove lavi jenn gason an. A tout jenn gason an bat li. E lòt frè a pran li pral avè l, li ba l videyo a pou l al montre misye. Mezanmi, pandan misye fin gad videyo a, li tou fè vizyon lè misye t ap bat demwazèl la pandan l te sou plas la, li te wè sa. Misye rele misye, li di vini m pale w. Misye a tout sa, misye pa vle vini. Lè misye wè patnè a rele l twòp, li deplase, li vin kote l. Li di misye rele m twòp cheri, m ap vini, m al kote misye. E ou mèt vini, vini. Wè, yo, wè, ou te bat piti a, men, wè, ou te bat bebe a. Wè. Wè, gade videyo sa pou wè. Wè, m pap rete. Wè, vin gade videyo a, epi tou, m ap wè si konsyans ou pa pou bouch ou. Oh! Ah, mesye. Ah! Konsyans misye pral repwoche l, li pral kouri mande bèbè a padon. L ap lonje lanmen bay bèbè a, bèbè a pa vle pran l. Li manyen tèt bèbè a, bèbè a imilye l. Gade, lè misye santi, li vin, li santi bèbè a e pou li li te ye, se nan byen l li te ye, l al mande bèbè a padon, bèbè a pa okipe l. Bèbè a leve, bèbè a imilye misye, bèbè a ale. Men si bèbè a te konn pale, m panse misye te ka ba l kou a men gen de bagay ki pa t ap gentan rive la. Yo, ban m di w yon bagay. Depi w al achte yon manje pou mwen, pa vre? Wi. Wè, manje sa a se pa pou Bondye. M t ap fè w manje l pou w pete fyèl. Ou t ap touye m nan manje a? Men ou tande sa bèbè a di w la? Èske w wè frè m? Pandansetan w te di ou padone m, m vwal achte yon manje men w t ap touye m ladan? Apati de jodi a wè lakay la, pa mete pye lakay la ankò. M fini avè w. Pa janm pase kote m pase, oke? M fini avè w. Ou menm ki fin gade videyo sa ou santi videyo a rive sou ou, ou menm ki se fanm, ou menm ki se gason, ou renmen videyo a, ou renmen travay lan, pa neglije pataje l nan plizyè gwoup pou nou, fè l rive byen lwen, kote l pa dwe rive, paske nou la, nou santi n ap pale, nou vle pou ni gason, ni fanm aprann konnen lè de moun renmen. Lè de moun renmen, se pa de timoun yo ye mezanmi. Lè de moun renmen, nou se de granmoun. Youn sipoze respekte lòt. Mezanmi, apre videyo sa, m panse ou menm ki renmen travay la, kite kòmantè pou w pataje l pou nou. Babay, n ap pale yon lòt lè. Non pa m se Claudy Promo Haiti. N ap travay pou tout moun ki ta renmen sipòte nou. Babay.